nou konnen k te rele Repiblik Dayiti a, li pa rele konsa ankò. Non an chanje. Nou konnen l te divize pa depatman, awondisman, komin e seksyon kominal. Ebyen, li pa konsa ankò. Pa rate videyo sa a pou w kapab konnen kijan li rele e kòman li divize. Nou sou PH Show pou yon nouvo videyo. Depi lè ti mesye gang yo fin pran Repiblik Dayiti a, ebyen non an chanje. Li pa rele Repiblik Dayiti ankò, men se Repiblik dè gang. Nou genyen yon eta ki rele Site Solèy. L ap dirije pa yon chèf gang. Nou genyen yon lòt eta ki rele Bèlè e l ap dirije ankò pa yon chèf gang. Ann ale pou lòt eta ke n genyen yo. Laplèn, s on eta nan repiblik gang lan k ap dirije pa yon chèf gang. Matisan, s on eta nan repiblik gang lan k ap dirije pa yon chèf gang. Tibwa, s on eta nan repiblik gang lan k ap dirije pa yon chèf gang. Gran Ravin, s on eta nan repiblik gang lan k ap dirije pa yon chèf gang. Maryani, se yon lòt eta nan repiblik gang lan k ap dirije pa yon chèf gang. Si gen nenpòt lòt eta nan repiblik gang lan ke m pa site, tanpri, site yo nan kòmantè yo. Kounye a nou kapab remake, Repiblik Dayiti chanje an repiblik dè gang e li divize an eta dè gang. Yo sèlman chanje gouvènman an gang. Kòm yo kòmanse avèk menm lèt la, se sa k fè l konsa. Kiyès pou n rele pote n sekou? Ki kote pou nou ale? Èske n ap rete mouri? Sitwayen konsekan ki rete yo e ki poko rantre nan repiblik gang lan, tanpri, m ap mande nou pou nou rete solidè. Ann met tèt ansanm, ann pote konkou pou tout peyi a pa vin repiblik dè gang e eta dè gang. M ale, n ap kwaze nan yon lòt videyo.